14 nèg sou moto k ap tire sou mwen. Men avan yo kòmanse tire, ayayay. Tout semèn avan, 2 semèn yo, mwen nan yon revèy m ap preche legliz la, epi mwen gen yon kantik k ap jwe anndan m. Men m pa t konn chante kantik la. Près de Jésus, je trouve un sûr asile. Epi m mande, pandan m ap preche, m di, ki sèvant nan sal la ki gen kantik sa a? Epi gen yon sè ki te gen kantik la, ki nan po Chant d'Espérance li. Li pote l ban mwen sou chè a. Epi mwen di, ban m fè yon antrènman, m tou chante l aswè a. Epi samdi pwochen nan semèn nan, epi m soti labank, m ale ede yon sè, epi m pral nan laprès evanjelik, m pral achte yon CD k fenk vini pou yon mizik m pral chèche. Epi nèg yo rankontre avèk mwen pòs machann. Madanm blanch. Blanch nèt! Epi nèg yo di m desann machin nan, ban m lajan. Nèg yo konn tout sa m sot fè nan bank lan. Epi gon nèg ki di m konsa ke, m konnen w pa gen telefòn maten an, ou pa t gen telefòn. Mwen di ok. Li di m desann machin nan, an dousè. Epi m reponn li an 4 lang. Never, nunca, jamais, m pa kapab. Misye rale magnum li, go, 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 pa gen anyen ki sòti. M te konn tande y ap di, L'ange de l'Eternel kan sa e pa kanpe l kanpe, se mwen k nan machin nan a 2. M te eksplike sa deja isi a? M poko janm eksplike sa isi a? M te konn tande y ap di l'ange de l'Eternel, Sòm 34 vèsè 8, m te konn tande sa. Men m pa t konn sa. Se mwen k a 2 k nan machin nan. Epi depi lè m soti nan bank lan, kantik la moute. E m ap kondwi au rythme de la musique. M bay gaz, lè kantik la moute, m moute. Lè l bese, m frennen. Près de Jésus, je trouve un sûr asile. Et si mon ciel est parfois menaçant, il me rassure, en lui je suis tranquille. Dans ma faiblesse agit son bras puissant. Près de Jésus, m ap bay vitès. M ap bay vitès. La joie est indicible. M ap moute. Près de Jésus, je suis vainqueur. L'âme heureuse et paisible. Epi m kanpe la. Epi m ap bay gaz. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, je porte mes fardeaux. Un mot de lui dissipe ma tristesse. Et son amour me donne le repos. M ap bay gaz. Près de Jésus, nulle frayeur, la joie. Près de Jésus, je suis vainqueur. L'âme heureuse et paisible. Près de Jésus, aux douceurs infinies, avec Jusqu'à la fin du combat de la vie, en lui goûter un éternel. Epi mesye fè m, hey, kanpe! Epi m gade nan retwovizè a, m wè 4, m wè 7 nèg la, m wè 7 nèg la. 14 nèg. M pa janm bliye nèg yo. Epi nèg sniper k ap tire m nan desann. Li di ban m kòb la 1, ou pa t gen telefòn nan men w nan bank lan 2, epi desann machin nan. M di never, nunca, jamais, pa gen sa, pyès. Misye rale magnum ki nan men l nan, m pa janm bliye sa, li gwaw, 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 epi mizik la ap jwe. Près de Jésus, je suis béni sans cesse. Ah, kòmsi m potko janm eksplike sa isi a. Enben, se te mwen menm sa te ranse pòs machan. Epi, pandan misye ap eseye, li eseye nan fwon m, kwaw, anyen pa pase. Kwaw, anyen pa pase. Kwaw, anyen pa pase. Kounye a, pandan m sou volan, mizik la kontinye ap jwe. Epi m wè pòt adwat mwen an fè kèp li ouvri. Sa, m mande kote m te bare moun sa a? M konn tande y ap di, L'ange de l'Eternel campe. Men m pa t janm konnen l te konn chita. Se wè m wè pòt la ouvri, m ap gade wòb la, epi l parèt nan figi nèg k ap tire m nan. Men sa l fè, li pach! Misye sot tonbe, li frape nan mi an, zam nan sot tonbe nan men l. Epi nèg yo di mesye n ap mouri ann ale. Epi mizik la di, près de Jésus, je suis béni sans cesse. Allègrement, je porte mes fardeaux. Un mot de lui dissipe ma tristesse. Et son amour me donne le. Epi m ap gade wòb zanj lan devan machin nan. Kounye a, m kòmanse mande kote m ye, èske m nan syèl? Pandan mouvman ap pase a, epi m wè kòmsi m wè madanm mwen ap pase devan m, m wè timoun mwen ap pase devan m, men kòm se yon sè ki te gen pwoblèm kay, m al dèyè kòb kay la pou li, y ap mete l deyò a midi. Se yon sè m pral peye kay la pou li. Paske mwen di l tann mwen lakay la pou m gentan ba l kòb la pou l al peye kay la. Paske si yo mete l deyò, li pa ka nan menm gwoup avè m pou yo mete l deyò pou m ap dòmi anndan. Lè mesye yo di y ap mouri a, m ap gad nèg yo k ap tounen. Men jan m wè misye frape a, li pa ka viv ankò. Paske ou pa ka pran souflèt diven, ou pa ka pran kalòt etènèl, ou pa ka pran kalòt selès pou kanpe. Bib la di nenpòt moun ki frape sou wòch la, w ap brize. Men nenpòt moun wòch la frape, l ap krak. Mentnan, lè nèg yo ale, mizik la kontinye ap jwe. Men sa k fè m sezi sou volan an. Anj lan moute machin nan. Li chita epi l fèmen pòt la. M deklare aprèmidi a, se pou zanj pa w la, se pou w wè anj pa w la, se pou w wè konpayon pa w la, se pou w wè zanmi pa w la, se pou w wè kolaboratè pa w la, se pou w wè konpayon pa w la, se pou w wè moun pa w la. M deklare w ap wè li. Silans, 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 silans. M pa t ap wè l san pwoblèm nan. E m p ap fè kò kase. Akoz de sa m fin wè a, m pa pè movèz nouvèl, m pa pè traka, m pa pè sa moun ap di. Poukisa? Machin mwen plen zanj, mwen gen zanj devan, mwen gen zanj dèyè, mwen gen zanj sou do machin nan. Se sa k fè ke nenpòt moun k atake w, l atake Letènèl la. Gen konba w ye, se pa yon senp anj ki vini non, se Bondye k vini, se Lepè k desann nan. M deklare anndan dosye a, lesyèl, li pral.